premye pèp nwa lib nan istwa e pap gen lòt. Mwen se Ayisyen, mwen fyè gen koulè po m kou Antenò Fimen. Si w santi tè a ap tranble, konn se mwen k ap vini, paske lè m ateri m sou kanpe nan men sa la m ap vini. Ou tande gen metrès, ou gen queen, epi ay li e vre, m tande gen manman game se yo ki rann. Bonjou, bonswa tout moun, pa bliye sou chanèl Tout Sos News. Byenvini sou chanèl Tout Sos News. Jodi a nou vin pale w de yon jèn talan, non li ki se Tafa-Mi Soleil. E nou salye tout nouvo abòne nou yo. Nou salye tout fan Tout Sos News. Jodi a nou vin pale w de yon jèn talan, non li ki se Tafa-Mi Soleil. Kiyès ki Tafa-Mi Soleil la? Pa bliye tout nouvo abòne Tout Sos News. Depi w tande vwa sa, se koze Channmay la ki antre lakay ou. Ebyen n ap di mèsi avèk tout nouvo abòne nou yo. Ebyen kontinye pataje videyo yo, pase nou gen anpil koze pou n pote pou ou. Ebyen jan nou di w la, anvan nou kòmanse pale de jèn talan sa ki se Tafa-Mi Soleil, ebyen n ap envite w abòne avèk chanèl Tout Sos News TV. Ebyen madanm mesye, de retou apre la poz. Sa vle di la, anvan nou kòmanse, n ap enfòme w ke kiyès Tafa-Mi Soleil ye? Kote l te lekòl? Ki fason li genyen? Kòman li konpòte l? Bon, vwala. Kijan m te ye lè m te lekòl? M te pale anpil. Bon, jis kounya. Pale anpil, anpil, anpil. Je suis très bavarde. Men yo pa t konn nan voye rele paran m, paske manmi te toujou di m ke pye l ap franchi baryè lekòl la, si m endispoze, si l pral veye lekòl, donk avèk si gen reyinyon dè paran. Donk, si se pa youn nan sa yo, li pa gen pou l franchi baryè a pou afè endisiplin. M te toujou patisipe nan tout aktivite lekòl mwen ap fè. M te renmen ale reprezante lekòl mwen nan tout sa k te gen rapò avèk de trik swa pa rapò avèk lèt, de bagay pou pale. Donk m te renmen sa anpil, pran lapawòl. Tout pwofesè te apresye m paske yo te twouve m tèktèk. Epi m te tèlman zwilit tou ke yo te toujou, ke tout moun te renmen mwen lè m te lekòl. Epi yo te konn rele m ti dife volan. E bon, e la tou, kòmsi zanmi m te vin rele m Mi Solèy paske se te toujou ti dife volan yo te konn rele m paske m te vrèman anlè, toujou ap jwe, toujou kontan. Yo te menm konn mande m si m pa konn fache paske sa te konn vrèman difisil pou m fache. Ebyen, jèn talan sa ki se Tafa-Mi Soleil, aprè anpil moun sou rezo sosyo yo te eksprime, Tafa-Mi Soleil gen opòtinite, si gen ankadreman, li kapab pouse pi devan. Ebyen, premye moun ki ta pral wè eksperyans li kapab fè avèk Tafa ki se Fantom, ki te ekri yon pòs kote li te mande e si Tafa te kapab pase nan Tapajè Records. Ebyen, Tafa-Mi Soleil pa t pran tan, li te pase nan Tapajè Records. Ebyen, lè li te rive, aprè kèk jou aprè, Tafa-Mi Soleil te soti yon mizik. Mizik sa ki te se Mizik Sove Vi m, avèk yon tout videyo l. Aprè mizik sa, te gen anpil moun ki te apresye l. Chan avèk mizik kòmanse kòman? Sa kòmanse, bon, sa kòmanse avèk talan. Donk talan la, ou menm ou vin twouve w nan sitiyasyon pou deside sa w ap fè avè l. Donk sa soti depi legliz, toujou chante nan koral, nan gwoup, etsetera. Se yon bagay ki nan mwen, m fèt avè l. Donk m jwenn mwen konsa, ok. Donk li anndan m, kwa. Li fè pati de mwen. Premye mizik mwen te anrejistre, m pa kwè gen moun ki konnen l. Vrèman premye mizik ke m te anrejistre an, se te yon mizik evanjelik ki pa janm sòti jiska nos jours. Donk, pa vrèman gen moun ki konnen l. Sinon, mizik tout moun panse ki premye mizik la, se te mizik avèk 32, mizik sa tou ki te fè m te premye desann fakilte etnoloji, al nan vant siyati, e tou sa, epi moun te kòmanse konnen m, yo te konn ap ban m de non, swa de non ki, se te toujou de bagay, swa non yo te gen rapò avèk moun ki ansyen, moun ki retwo yo, paske yo toujou di vwa m yon ti jan rasin, rapwoche de Carole Demesmin, de moun konsa, swa tou yo te konn rele m Ti Ndila ayisyèn nan, yon bagay konsa, ke m pa t twò renmen, de tout fason m pa renmen lè y ap idantifye m a yon moun vrèman. M grandi an plen street, an plen vis, mwen se pa kòd penal la men Castro k ban m prensip. Kijan m te rankontre avèk Defi? Se te sou Facebook. Vwala. J'ai ma meilleure amie, Annie, li di m gon bèl ti tonton sou Facebook la, ap fè la une avèk mennaj li, epi m jis al gade, m al chèche yo, pou m te wè de moun sa yo, epi vwala, m ekri yo toulède, yo reponn mwen, epi nou vin zanmi, epi pandan n ap pale, anfèt, o debi, m te jis konn voye de pwezi ba li pou l korije, paske m te konn wè tèks li te konn ekri sou entènèt la, epi m te renmen yo, m te konn ba l korije pwezi pou mwen. E dèlò ke l te kòmanse pale avè m, li te di tout moun l gon ti sè. Li te di tout moun sa. Epi nan kòmanse korije pwezi yo, pa t janm konn si m te chante, menm chante m pa t ko konnen si se te rapè. Epi m vin aprann ke se rapè, epi l vin aprann ke m se chantez avèk yon ti vòys ke m te voye ba li, ke m te anrejistre voye ba li. E depi lè m te fin voye l la, li tou ba li a, li te di m konsa, nenpòt moun ki mande w pou fè yon bagay, di yo kontakte m. Alepòk, m te fenk fin gen yon konkou ke chèn 56 te fè, m sonje. Lè Defi te di m vin avè, kòmsi antre nan staff yo, m pa t fin dakò nèt, nan sans, m te gen de studio ki te gentan ap tann mwen, de bagay konsa. Donk m te gen le chwa ant studio sa yo ki te gentan gon bagay ki prepare pou m al jwenn yo, swa m t al jwenn yo, swa tou m t al jwenn Defi ki pa t vrèman ko gen anyen de konkrè, men ki te gon rèv ke l t ap vann mwen. Bon, bizarman, sa ki pa yon, sa ki nòmalman pa chwa tout moun t ap fè a, m te chwazi Defi, m te chwazi chwa ke moun yo pa t vrèman ko wè kote l chita, kote l stab la. Paske m pa konnen, te gen yon konfyans ke m te etabli. Epi donk, alepòk, Defi pa t gen anyen, nou pa t gen anyen, epi jodi a, nou gen Evazyon Mizik, de bagay konsa. M panse se konfyans sa a ki mennen nou la, e donk konfyans lan bay tout bagay. Mizik Sove Vi m se tèks Defi ensi ke pa m. Paske dabitid, anfèt, moun yo konn mande m sa dabitid, nòmalman, depi tout refren m chante yo, m ekri yo. M ekri refren m chante yo, donk li ekri pati pa l yo, epi mwen menm m ekri. Piti m te vle kou pi gran yo, move lide, men m grandi la kounya tou pa m pou mwen modèl pou piti yo, sa m dwe kite kòm eritaj. Jan yo ba w egzakteman on chema jan w dwe viv antanke atis. Nivo fizik ou gon, yo di w gon jan pou w ye, yo di w gon tip de mizik pou w chante, yo ba w de direktiv pa rapò a tou. E m panse se youn nan bagay ke m fyè de tèt mwen pa rapò a sa, se paske m rive kòmanse fè sa m ap fè a jodi a, san pou otan m pa vrèman, m pa obeyi avèk chema sa yo. E sa se difisil. Ou deja antanke fi rantre nan nivo rap la, ok, fè tout tan sa e kòmanse bati karyè m apati de sa, se yon bagay ki difisil. Paske deja rap la ou te gentan ap mete akote, epi nou fè mizik sa moun yo t ap met akote a, nou fè yo tande l, nou fè yo wè se li menm ki bon, paske se li menm ki bon an jisteman. M ap fè videyo m jan mwen m swete fè videyo m. Men dabitid nou gen tandans pran nan pyèj sa yo, sitou medam, nou gen tandans pran nan pyèj, m ap fè sa paske se li menm piblik la atann. Se pa ke se li menm piblik la atann, se li menm piblik la abitye wè, donk l ap toujou mande l. Si w pa janm pwopoze l yon bagay de nouvo, se lojik ke l toujou aksepte sa. Pa kont, mwen vini m pwopoze yon lòt bagay, e moun yo aksepte paske jisteman, pa paske yo pa t bezwen l, men paske de tout fason yo pa janm jwenn li. E m pa pran nan pyèj sa, e m kontan. Pa kont, m toujou di sa, m pa gen yon pwoblèm avèk yon moun ki ap vann kò l nan videyo. Poukisa? Paske moun nan sa se stil li, li renmen l. Mwen m renmen dekòlte. Ok, yon moun ka wè m pa vilgè, men m renmen ti dekòlte mwen, ok. Donk si yon moun se konsa w ye, m pap janm gen pwoblèm avèk yon moun, yon atis ki dekòlte paske nan pèsonalite w, nan moun ou ye a, ou renmen de bagay ki dekòlte. Men si w met dekòlte a paske w ap fè yon videyo, paske piblik la mande w pou met yon dekòlte, la m gen pwoblèm avè w paske la w ap kraze moun ou ye a pou w satisfè yon demann, ok, e sa li pa, m pa twouve li fin twò lojik. Kounye a, èske nou pral atann nou aske nou wè Tafa nan yon videyo, kò touni, de bagay konsa? M pa twouve ke sa mache nan. Sa ki blese m nan fon kè mwen. M jemi pou syèl la tande m, alelouya. Yon melodi mete m sou pye. M pap koube, pap pliye. E si lavi a vay ke vay, m kap chante nan chak nòt yo. Apre mizik Tafa Mi Solèy la te fin soti, kèk jou apre, kote Tafa Mi Solèy pa t jwenn okenn atis feminin felisite l. Enben premye atis feminin ki ta pral felisite l, ki se Blondedy Ferdinand, ki te ekri yon tit konsa. Li te ekri, l te di, Mizik Tafa koud nan zòrèy mwen. Mwen tande l, li rive sou mwen. Al rense zòrèy ou tou. Tafa yon jèn talan k ap evolye ki bezwen sipò w. Tande si l fè menm efè sou ou, pataje l epi pote mesaj. Se konsa, ebyen, Blondedy Ferdinand ta pral ekri yon tweet pou l te ka felisite Tafa Soleil. Demen solèy la va leve. Pa koube, pa pliye. E si lavi a vay ke vay nou k ap chante nan chak nòt yo koupe chimen nan mwen. Sa fè malgre m vle bay lege m gen rezon pou kenbe. Pa koube, pa pliye. E si lavi a vay ke vay m k ap chante nan chak nòt yo m twouve chimen. Apre Bonnydee Ferdinand te fin felisite Tafa Mi-Soleil, ebyen dezyèm moun ki ta pral felisite Tafa Mi-Soleil, tout moun ka konnen ki se yon antreprenè, non li ki se Dimitri Vorbe, ki ta pral felisite Tafa Mi-Soleil. Li te ekri yon pòs konsa, li te di, Èske Soleil Tafa ka chante an fransè ou an anglè? Vwa sa a pa ka rete Ayiti sèlman. Fòk li rive pi lwen. On talan imans. Se konsa Dimitri Vorbe ta pral eksprime ta pral eksprime kòman mizik Tafa rive nan zòrèy li. N ap di w yon gran mèsi paske ou te pran san w, ou te pran tan w pou tande videyo, pou gade videyo a. Ebyen si w renmen videyo a, ba l yon like. E si w nouvo sou chèn nan, si w nouvo sou chanèl la, abòne ansanm avè nou e pataje. E n ap wè pou yon pwochèn videyo nou gen pou n pote ba w. Ciao!